sa k gen la? Anyen di mas fèt. Tanbou a la nan zòn nan, epi atis la nan zòn nan. Epi mas fèt, de fil cho kwaze, epi mas fèt nan zòn nan. Nou wè kouman l ye deja. E konsa l ye. E konsa kolabo fèt. Ou tande? Konprann? Se sa k kolabo. Epi n ap friz tou wi. N ap friz, gade anlè a pou wè. N ap friz la, vantilatè, tout bagay nèt epi klimatizè, tout bagay nèt. Epi n ap friz epi nou poze la. Epi atis la ba w. Move move atis la. Wè sa k gen la? Anyen di mas fèt. Tanbou a la nan zòn nan, epi atis la nan zòn nan. Epi mas fèt, de fil cho kwaze, epi mas fèt nan zòn nan. Nou wè kouman l ye deja. E konsa l ye. E konsa kolabo fèt. Ou tande? Konprann? Se sa k kolabo. Epi n ap friz tou wi. N ap friz, gade anlè a pou wè. N ap friz la, vantilatè, tout bagay nèt, epi klimatizè, tout bagay nèt. Epi n ap friz epi nou poze la. Epi atis la ba w. Move move atis la. Bon, m ap salye tout moun. Ou konnen kaporal Lapli pa t janm pale. Kaporal Lapli pral fè yon ti pale a popilasyon an. Nou pral fè yon ti pale a peyi a. Tout moun nou konnen, konprann sa k kaporal la deja. M vle lage yon ti odyo espesyalman pou moun Sid, pou moun Fontamara, konprann Kafou, konprann Tibwa, nan tout kò Sid la nèt. M vle fè yon ti pale avè nou, m ta renmen nou tande. M pral montre nou kote Leta peyi nou pa gen volonte pou fè peyi a mache. Mwen menm aswè a m vle fè ti odyo sa a espesyalman pou chak grenn moun ki konsène lan Leta. E pou chak grenn moun tou ki se yon viktim nan peyi sa. E m ta renmen nou tande m. M ta renmen pran san nou byen tande m. Pou nou wè ki kote nou gad e pou nou wè tou ki kote nou vle ale, ki kote n ap rive. Wè jounen jodi a m pa janm pale, se pou yon rezon pèsonèl mwen pa pale. Lè m vin voye je m wè peyi ap dewoule konsa, m vin wè nou tout tonbe nan tchouboum. Nan yon peyi ensekirite, moun ap mache sou fatra, moun pa ka manje, pa gen travay, tout ti kwen w pase nèt ki egziste, wè e nèg a zam. E tout pwoblèm yo li pa rete pou lòt. Pwoblèm nan rete, m ka di, pwoblèm Matisan m ka di l rete mwen menm a Izo. Paske Krisla li menm, li gentan anndan sistèm nan deja, konprann, li gen moun ki pou plede pou li, gen moun ki diskite pou li, tout sa l fè bon. Tout moun konnen Krisla yon DG li ye, gen konprann, gen bagay nou konnen l deja. Nou pa gen plis voye monte tout peyi a konnen l. Krisla tout sa Krisla fè l se byen. Tout peyi a konnen l. Nou pap tèlman mize nou pap tèlman mize sou sa. Jous mwen vle fè yon ti odyo. Wè pou moun sid yo. Mwen pale a Izo, nou diskite yon bagay. Mwen menm pèsonèl. M vle pran responsablite 15 jou. M vle pran responsablite yon mwa 15 jou. Sa vle di ke pou nou pase libe libe nan Matisan. E m pran responsablite, w konprann, pou m veye anwo, pou m veye anba, pou m evite yon moun pèdi yon telefòn, yon moun pèdi yon bous. M ap asime sekirite sa. M asime pou m pran responsablite yon mwa 15 jou. Pou m demontre w, pou m demontre nou kote nou menm ti nèg geto, kote nou gen volonte. Menm jan jounen jodi a, sa m ap sa m ap konsome anndan geto, gen anpil moun ki pa viv li, pa konnen l tou. E gen anpil moun ki leve nan geto tou, ki konn ki konn geto, Men, ki konn geto, men sa k ap pase jounen jodi a de geto yo pa konnen l. Wè jounen jodi a, tout moun ka fè kòmantè sou ti nèg geto. Tout moun ka di ti nèg geto kriminèl. Tout moun ka di ti nèg geto asasen. Men vrèman reyalite a, ke yo pa janm konnen l. M ap di nou yon bagay. Reflechi byen, repanse. Rimane tèt nou. Kòm jounen jodi a, m toujou ap di nou sa. Espesyalman pèp ayisyen an, nou pa kòmsi rive nan yon nivo pou n ta eseye konprann sa k ap pase nan peyi a la. Nou pa gen ase kapasite. Malgre n al lekòl, malgre nou diplomat, malgre nou se predikatè, nou se pastè, nou youn kòmsi pa konsène nan sa k ap pase nan peyi a. Nou youn nan sa k ap pase nan peyi a la, li pa revyen avè nou, li pa regade nou. Si w wè sa, lè n ap viv la timoun nou al lekòl. Lè nou vwayaje peyi blan pa peyi nou. Poukisa jounen jodi a nou pa ka met tèt ansanm, nou pa ka mete yon pwenn tèt ansanm pou n di, pou n fòse leta, pou n chita pale, pou n mande yon dyalòg, pou n ini nou dabò, pou n wè si nou ka sove peyi nou. Jounen jodi a, si nou pa ka fè bagay sa yo konsa, nou di e gang n ap detwi, tonnè boule m, n ap detwi tout moun nan peyi a, pandan n ap detwi tout moun nan peyi a, sa k ap vini yo ap toujou stil gen ti nèg geto k ap gen zam nan men l. Paske espesyalman. Sa k ap fèt lan peyi a, li depase, li depase nou menm ti pèp la. Si yon bagay ki depase yon senatè, li depase yon chèf de lapolis, li depase yon premye minis, e nou menm ti pèp la, lan kisa nou gad? E bagay nou wè, ou wè jan tout bagay ap fèt. Ou wè jan yo divize ti nèg geto? Lè gran nèg la bezwen regle aktivite biznis li, li bezwen regle afè pèsonèl li, li konn, yo konn tout kijan pou, yo konn tout taktik pou yo mete, pou yo pa la Ti Lapli, pou yo pa la Krisla, pou yo pa la Izo, pou yo pa la Babekyou, pou yo pa la Mikanò, pou yo pa la Iska, pou yo pa la Lanmò 100 jou, pou yo pa la Chen Mechan. Yo konn tout sa pou yo fè, lè sa pou yo fè yon kal. Men kou yo fin regle afè pèsonèl yo sa yo te bezwen regle a, nou tonbe nan menm tchouboum nan. Kisa m vle di pa la? M vle fè, m vle nou fè nou konprann pèp ayisyen an, nou pa gen. Vrèman vre nou pa gen sekou nou pa gen rele. Mande jistis nada. Tout sa nou mande nada. Si jounen jodi a pwòp jij ki la pou konprann ki la pou bay jistis la ap mande jistis. Polisye a la jounen jodi a yo lè yo fin itilize l yo mouri. Lè yon ou tande polisye ta pran lari a pou mande jistis ou tande gabouyay pete. Sa di konprann li teworis sa di sesi. Sak fè nou sak fè l konprann jounen jodi a nou voye je nou wè nou gon sistèm a di menm anndan politik la divize diran tan gen anndan politik la divize konsa geto ap toujou divize tou wi. Sa vle di ke yo vin mete w ta de anfas sa vle di pou nou toujou stil nan pwoblèm. Mwen sa m wè k ap debouche nan peyi a la. Tout moun te pran, ta pran, pran plezi yo. Lè yon moun kòmsi yon ti nèg a zam ap pale, sa vle di ke se, se, se kòmsi se pa sa yo vle di a, sa yo vle a li ki ta pou fèt. E pa vre. Fòk nou met sa nan tèt nou tou. Sa ka rive, Bondye te ban nou ti chans, nou sove, nou tonbe nan peyi blan. Nou ka di tout sa, Nou ka di tout sa nou vle paske nou sove. Men si nou pa t sove jounen jodi a, nou ka nan menm sitiyasyon anpil ti nèg geto k ap kenbe zam jounen jodi a la. Nou menm ki kòmsi nan peyi etranje, k ap di yon bann fò tout nèg kòmsi ki kenbe zam nan geto pou mouri. N ap toujou gen kapasite pou n di l. Men fòk nou konnen. Se nan menm rit sa tou nou sousou, nou ti grangou, nou mandyan, sa vin rann moun pou n mande pou mouri yo p ap mande pou yo mouri. N ap mande yo, n ap mande pou yo viv plis tan. Men n ap tou prè pou n mande ti nèg geto pou yo mouri. Hum! Pandan w tande, Krisla chita yon sèl kote, Izo chita yon sèl kote, Ti Lapli chita yon sèl kote, Babekyou chita yon sèl kote, Mikanò chita yon sèl kote. Konprann, baz 400 mawozo chita yon sèl kote, Chen mechan chita yon sèl kote, Bèlè menm jan. Ou wè, yo divize nou tout. Nou tout ap goumen antre nou. Men p ap janm gon moun ki di, w konprann, ki otorite, ki ta di l ap kanpe pou l ta di, w konprann, jounen jodi a la, li pral mete yon ta de estrateji deyò pou l wè kòman l ap fè ti nèg geto ini yo dabò pou evite konfli geto sa, pou nou wè, w konprann, yon ta de moun ki nan, ki, w konprann, ki nan sistèm nan, pou n chache remanye yo lan dyalòg, pou nou wè kisa nou ka fè, w konprann, pou n sove peyi a, pou ka gen plis travay nan peyi a, pou moun ka fonksyone alèz, pou moun ka mache alèz. Non, nou p ap wè l. E si yon moun vle ki di l, li se yon senatè oubyen li se yon premye minis, oubyen li se yon depite, oubyen li se yon prezidan, Lè bagay sa yo ta gen yon rankont k ap pale, depi bagay sa yo pral pale, w ap wè gen yon ta de moun ki kanpe ki di non. Nèg sa twò mechan, nèg sa twò kriminèl, nan kisa nou pral pale ansanm avè yo pou n sove moun se sa ap toujou di. Men e poutan manti.